Son antre Gazzman e Mèt Fa, se te yon bagay ki te konn fèt an amitye. Paske Gazzman te genyen yon amitye avèk Mèt Fa. Donk, si w vle, ou ka menm di ke Mèt Fa se Gazzman ki prezante l ba nou. Men selon lòt enfòmasyon ki gen, yon enfòmasyon m jwenn tou an koulis, Mèt Fa te konn konpoze mizik bay Dener Ceïde. Men Dener pa janm bay Mèt Fa kras kredi. Yeah, li bay Mèt Fa ti kòb. Li ba l yon ti kòb. Nenpòt sa l bay Mèt Fa, Mèt Fa toujou dakò. Kounye a la, lè Mèt Fa pral kontre avèk Gazzman Couleur, epi Mèt Fa kòmanse pral fè gwo eksplwa avèk Gazzman, e Gazzman ta pral vann Mèt Fa. Sou albòm San Manti an ki te genyen Dener e ki te travay sou l, San Manti se yon konpozisyon de Dener Ceïde. E nan epòk sa tou Dener te gen manke fon kontra avèk Gazzman pou 2 zan. Lè sa a, te gen Patrick Fab. E la m ap di nèg yo, lè w bezwen bèl istwa, donk, premye fason pou w kapab sonje istwa yo, se si ke w gen yon dadou k ap eksplike w istwa yo, oubyen w te la. E Dener te prè pou l te fè pati de Disip. Men avèk yon pri de, yon bagatèl de 70 mil dola ke Dener te mande pou 2 zan jis pou l te ka fè pati de Disip. Lè sa a, te kòmanse t ap gen tranzaksyon ki t ap fèt ant mizisyen, t ap kite djaz al nan lòt djaz. Dener pa t gen djaz. E Dener te mande a Patrick Fab, ki te prè pou l te bay Dener 70 mil dola sa a, aprè albòm San Manti a. Pou Dener vin fè pati de Disip, aprè depa Gabriel Laporte, Disip la, nou an 2015 e 16. San Manti sòti, gòl an 2016, e meyè fason pou ke djaz la te kanpe, lè sa te gen Mackenson Saint-Fleur, ki te maestwo Disip. E Mackenson pa t twò wè kesyon rive Dener nan djaz la. Se bèl istwa. La nan 2016. Dener mande nèg yo 70 mil dola, yon albòm pou 2 zan. Gazzman klè ladann, biznis mizik lan pa genyen tout kòb sa ladann. E se t ap yon bèl akizisyon si Dener te jou sa a te tou fè pati de Disip e l te ka fè yon bèl wout. Dener pa t gen djaz, bèl konpozitè, e te gen kontra. Lè sa te gen yon sèten de André, e misye se yon, m ap vin avèk detay sa yo pou nou, misye se yon André Fouad. André Fouad te nan negosyasyon sa a, ebyen pou Dener te fè pati de Disip. E istwa sa a nou bezwen pou nou gen ti mesye. E poutèt kòb lan, Gazzman se pa nèg ki tèlman deal avèk moun gwo kòb, Gazzman di ke biznis mizik lan pa genyen tout kòb sa ladann, ki kòb ou konnen, 70 mil dola pou kontra a, epi y ap bay Dener 500 dola pa gig. Gazzman di se tout kòb la Dener vini pou l pran nan men l. Men kòb. E bèl istwa. E bèl istwa, e istwa m ap rakonte nou John. Gazzman di ke se twòp kòb, se tout kòb djaz lan Dener vini pou l pran. Pi kòb sa m di la a, pran wi gason. Epi Dener fè chemen pa li, Dener jwe swa 2 ou 4 bal avèk Disip, epi Gazzman fè wout pa li avèk rès ekip la. E Patrick Fab ki te prè pou l te chache kòb la. Epi Gazzman nan debatmen 70 mil dola t ap jwenn wi. A gon bann nèg avèk lajan ak sachè monchè, sachè siman. Nèg yo t ap bay kòb la pou Disip san kondisyon. Men Gazzman te twouve ke pou l ta achte jwè a pou 70 mil dola, kòb lan t ap twòp kòb. Li t ap twòp sa, selon Gazzman. Selon Gazzman. Donk, epi Gazzman vin lèse ale, E Dener pa vin pa fè pati de pati djaz la. Se konsa ke Dener, a pati de 2016, pa t jwenn ekip Disip lan, paske lè sa a, Dener pa t ko gen menm ide pou l te fè djaz. Ok. Pral gen albòm Loreya, nan albòm Loreya a, se pral gen kòm konpozitè ladan ni, se te Mèt Fa. A Mèt Fa kòmanse ap pran elan avèk Gazzman, ap vann Mèt Fa nan tout kwen, tout rankwen, tout pwovens peyi Dayiti, Mèt Fa, Mèt Fa, Mèt Fa kòm gwo konpozitè. Kounye a Mèt Fa pral sòti anba Dener, ke l te kòm fanmi ni, selon ti detay yo ta fè konprann ke Mèt Fa se ta kouzen aryè Dener Ceïde. E se te Mèt Fa ki te konn ba Mèt Fa anpil gwo konpozisyon, Mèt Fa pa ba l kredi ni lajan. E Dener pa ba li. Kounye a albòm Loreya, ki pral gen Sòm 150 ladan l, yon pakèt lòt konpozisyon, Gazzman peye, pa peye Dener plis, pa peye Mèt Fa plis ke 200 dola pa mizik. Lè sa a, lè Gazzman tèlman ap vann, ap vann Mèt Fa, T-Vice pral rele Mèt Fa, Gabèl pral rele Mèt Fa, e Klass li menm tou dòmi ka, devan pòt ka Mèt Fa pou mizik. E djaz sa yo ba Mèt Fa gwo kòb. E lè sa Gazzman, e Mèt Fa pral kòmanse konprann, si l rete nan konpozisyon, li ka fè kòb li olye e Mass Konpa tou. Gracia p ap ba l gwo kòb, men Gracia viv avè l byen. Gracia ba l dòmi, ba manje l. Mèt Fa pa t gen pwoblèm avèk Gracia. Wè, li, Gracia jere. Men Gazzman di Mèt Fa, kòm m ba w yon woulib, Gazzman menm kwè depi l ap site non, ou pa bezwen gen gwo kòb tou non. Depi non site, Gazzman konnen vwa l ale, ale lwen a epòk. Epi, depi non site, e li pa bezwen ba w kòb. Kounye a nan albòm Loreya a, e pral gen nèg Nouyòk yo pral chache yon fanm pou Mèt Fa. Mèt Fa marye, fanm nan pral pran, pral kanpe an mèt gason. Kounye a la, pral vin gen Martine Alexandre. Martine kounye a pral pete koken, ki te tou ansent pou Mèt Fa. Mèt Fa marye avèk yon fanm Nouyòk. Epi kounye a la, Martine menm ansent Jakmèl. Kounye a la, fanm Nouyòk la kanpe an mèt gason. Kounye a la, Mèt Fa li menm ap tann rezidans. Kounye a, rezidans lan pèdi. Men se te toujou ekip Disip lan ki t ap regle, jere avèk fanm nan pou li. Lè Gregory Disip, Djoumbala, bay kòb lè kay pou peye, paske Mèt Fa pa gen anyen. Epi kounye a, Gazzman pa peye albòm Loreya a. Gazzman pral remèt a Mèt Fa yon 11 mil dola a lide ke Gazzman ap peye pou nouvèl albòm k ap vini la ki kenbe a. Medam, mesye, tande byen sa m ap di la. Gwo detay m ap ba nou la. E tout enfòmasyon sa yo, nou genyen anndan Vant Bèf Tonbe Kabrit. N ap fè yon mizik sou bagay sa tou, Vant Bèf Tonbe Kabrit, se te yon gwo slogan, Vant Bèf Tonbe Kabrit. E alepòk mwen avèk Hervé Laplanta, e San Filtè, e sou radyo Enpak. Yeah. E Gazzman bay Mèt Fa 11 mil dola, e Gazzman ta bay Mèt Fa kòb lan pou nouvèl albòm nan. Mèt Fa di pa gen koze konsa, li pa t touche pou loreya 11 mil dola a, li konsidere li kòm lajan loreya, Sòm 150. E sèl Letènèl wi John ki ka nou bay nan bay sa. Mèt Fa di l touche pou ansyen bagay yo pase a. Nya Mèt Fa pot kòb la bay madanm ni, Martine Alexandre. Kounya lè Babou rele Mèt Fa pou albòm nan ki lè pou l sòti, Mèt Fa di l pa gen kòb nan men l. Lè Gazzman esplike Babou li te deja bay Mèt Fa 11 mil dola, Mèt Fa di sa se kòb loreya. Mèt Fa di l touche kòb loreya. Nan fè mizik, èske w tande? Nan fè kesyon fè mizik avèk lajan pa anba. Gen kredi nan fè mizik tou. Yeah, lajan anba. Mèt Fa kenbe 11 mil dola. Mèt Fa ta deklare pou l ta remèt Disip albòm nan, yo ta gen yon bagatèl de 17 000 dola pou yo ta ba li pou nouvèl albòm yo. Nan menm enfòmasyon sa yo tou, se pa yon kesyon ke Babou pa deside pou l ta bay kòb lan, misye, nan menm enfòmasyon, Babou pa konnen kòman yo peye pou kesyon de mizik. Alò, kisa, sa ki pi vekse Babou an, Babou vekse paske Gazzman ap fè bagay ti zanmi e li menm kòm ameriken nou konnen. Babou pa leve nan kominote ayisyèn nan non. Non, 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 Babou, Babou pa fèt nan mitan nou non. Babou vin nan mitan nou. Oh! Ah, ou panse la Babou t ap ba w kòb kòmsi yon bon zanmi? Non, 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 Babou ap ba w kòb avèk papye tenbre monchè. Pa fè sa non, John. Babou pa fèt nan mitan nou. Babou e la Babou fèt atè a la wi. Babou fèt nan mitan lòt black amerikèn yo la. Babou pa fèt nan mitan nou non. Babou pa, Babou renmen nou paske nou se ayisyen, li renmen ayisyen, li rete ayisyen. Men Babou pa, Babou pa ayisyen non. Dorijin. Dorijin papa l oubyen manman l m kwè se ki ayisyen yon bagay konsa. Timoun Pòdepè. Bon, men pou Babou, Babou estime nan 11 000 dola yo t ap bay Mèt Fa a, si yo te ba l yon papye, donk jodi a li pa ta kapab gen tout diskisyon sa yo. E selon Martine, madan Mèt Fa, alò, e pou moun ki pa konnen, Mèt Fa gen madanm ni k ap viv New York City. E ta gen enfòmasyon ki ta fè kwè tou, madanm New York la ta cancel rezidans ke Mèt Fa ekipe Djoumbala Gregory Disip t ap jere pou Mèt Fa te rantre pou l te kapab jwe avèk Disip aprè yon dènyè deklarasyon ke Mèt Fa ta pral fè avèk diskisyon avèk Gazzman, ekip New York lan ta tou e elimine kesyon rezidans la Mèt Fa la jiskaprezan Mèt Fa si se pa yon dènye pwogram la Mèt Fa gen la pou ka moute isi. Mèt Fa gen gwo pwoblèm la tou wi. Men Mèt Fa gen kòb nan men l wi granmoun. E ou ka wè Mèt Fa gen tout kòb sa nan men l la. Si l rele w la pou l fè yon ti pwomosyon li menm li di w echanj wi l ap fè avè w. Ou wè jan n gen lespri? Ou wè jan nou konn. Dezyèm maestro Sid lan. Si l rele w la pou l fè yon ti pwomosyon avè w, e pa pwomosyon non, li rele w pou l fè echanj, li di w li p ap fè pwomosyon, l ap ba w pousantaj. Yeah, Mèt Fa, Mèt Fa w wè la, e gwo jwè, dezyèm maestro e Sid lan. Gran Sid. Yeah. Se konsa bagay la ye la wi. Donk, manman pitit oubyen madanm, bon, depi l nan kay, madanm, e Mèt Fa, e ke chantez e Martine Alexandre e ta deklare, e yè m te fè yon ti pale avèk Martine, pou yo bay mizik ya, remèt mizik ya avèk Disip, fòk lajan an depoze. Sa e Martine ki di m ni. E Dadou ki di l. E Martine, yè, eben ki ta ba nou detay sou sa. Pou yo remèt Disip mizik yo, donk Disip nan yon sitiyasyon ki ase konplike pou kesyon mizik ki ta deja gen de konpozisyon, ki ta deja fin prepare, ke Gazzman sèlman pa gen fal la nan men l. Ki kisa lòt la t ap pran la pou l te fè lòt la tou transfere l pou li, kounye a l t ap tou gen tout afè l nan men l. Sa p ap rive Richie non. Depi w di Richie w gen mizik Richie tou pikòp li wi. Letan pou pete koken, li di w ba e nan men l li ye wi. Oh oh! Ou konn sa Richie se yon ti jwè. Bon l konnen monchè John monchè. Li konn li konn ou ka chanje ide w. Paske gon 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 konpozitè, yon ti jèn la yo rele Macky Mack. Si w kite mizik la nan men Macky Mack pou 3 minit, li gentan vann li a 4 moun wi. Oh, Macky Mack vann Klass yon mizik, li vann 3 lòt moun li ankò. Macky Mack, Macky Mack ou wè la, se youn nan ti konpozitè la ki atè a la kòmanse ap fè bèl gòl la, li fè gòl avèk, misye fè yon gòl a ekip, li pa tèl gwo gòl non. Li fè gòl avèk, avèk Klass, misye te konpoze yon mizik pou Klass. Li fè yon gòl avèk yon lòt djaz ankò. Djakout number one. Macky Mack ka vann yon mizik la, epi l vann li avèk 15 lòt moun ankò wi. L ap vann li a kouzen l, l ap viv a kouzen l. Donk fòk ou mete arè wi sou li, sou Macky Mack. Si w pa met A, e sa fè ou wè yon nèg tankou Arly, nèg tankou Dener Ceïde, nèg tankou Nickenson Prud'homme, yo pa achte mizik nan men moun. E nèg tankou Brutus Derissaint, si Brutus achte yon mizik nan men w, w ap wè Brutus fò w siyen la. E sa fè mizik Zenglen yo pa twa kote. Yeah, yeah, yo pa twa kote.